Grégory ap viv menm kote avè m, avèk tonmtonm nan m gen isi. M pa tèlman gen moun isi. Ok, ok. Ou pa janm limen tòch pandan ke te lekòl? Ah, monchè, matant la ap envèsti nan ou menm, monchè, mwen m pa etidye, mwen m ap revize. Ebyen m ap tann ou lakay la, baz. Yo Cliff sa ki la menn? Ah ou konnen frè nou koze. Eh m te pale a manman mwen menn li dim wap vwayaje demen an menn. Eh pa gen pwoblèm non Zo. Ebyen ok. Dakò frèm. Respè. Se pa nou gen moun lotbò kounya, map pozem nan ti tèt ti bwa mwen la papa. Kiyès sa? Kiyès sa? Sipriz. Sipriz, kiyès sa? Antre non. Cheri ou menm wap dim sipriz. Wi baby. Sa kap fèt la? Sa kap fèt la cheri? Poze nou baby. Poze m ou lage m. M pa lage w non, konnen m pa gen tan a sa. Pandan wap di sa, soti m ta pral soti la, pase m gon bagay map regle pou granmoun nou la. Oh, soti? Kote w ta pral la? Wap menm si m sot ap vin la menm. Ki maji? Oh, sipriz? Kounya si m ta wè lòt tifi la? M tap tou konnen. Ou pati ou konnen m pa renmen bagay sa. Sak pase menm, sa rive? Bon, m poze m, m gad apre. Sa e sipriz ou ban mwen, ou pa janm di m konsa non. Bon, e m jis anvi wè w tou non. E vre? Se pa nan ti gwav m pa wè de non. M ta swete sa. Talè m ap rive, talè m ap rive. Chouchou! Sa k pase? Anfòm. Sa va? Wi, sa va. Sa fè lontan wi. Wi. Oh, sa fè m bèl. Se pou retire linèt la. Mèsi. Sa fè m plezi. Bon, depi jou m te kwaze a, se ou m pa janm wè ankò non. Sa k pase? M pa t isi. Oh, ou pa t isi? M ap rele w, so, e telefòn ou pa janm sone, sa k pase? Wi, piga yon fo nimewo te ban mwen non. Oh, poukisa fo nimewo? Non. Yon fo nimewo? Non. Oh, byen. E byen fèt, anpil li pèsiste nan lavi. Sa ka rive telefòn mwen dichaj. An se konsa ou vrèman bèl wi. Mèsi. Èske ou ka pèmèt mwen touche w? Pa pwoblèm. Oh, byen, byen. Kon abitid mwen. Oh, yo, ban m di w, sa w konnen k pase? Ou konnen, nou pa nan fè pil tan, pil bagay kòmsi dyaloge, ou konn sa m vle di w la. So, ou konnen nou te deja pale deja, e lè n te kwaze nan plaj lan. Pa vre? Èske w konnen jodi an, li se yon gran jou pou m di w ke m pa ka tann ankò? Vrèman? Ou pa konprann sa sa vle di? Ya, m konprann. Ok. E si w konprann, esplike m. Ah! Trè saj. But, kòman m ta di sa la? Jis ou pa ka tann, jis pou m renmen avè w. Ya. Ki vle di, donk, m vle di w ke m renmen w pou mennaj mwen. Vrèman? Wi. Paske ou se yon fi, depi lè m te kwaze w la ou fè enpak sou mwen, ou enkane nan lespri m, ou kite fòm kò w nan bwa m. Franchman. Waw. A vrè di, e dan se sans, so, anfen, m ap dòmi, so, se avè w m ap panse. Se sa m vle di w. Paske w se sèl fi ki sikatrize m, so, fason m wè w, jan m wè w byen kanpe, so, m santi lè m avè w, so, m tounen menm wotè. Sa va? So, ebyen sa n ap fè? N ap kontinye wout la? Ou vrèman bèl. Ou pa di m non. Fò w ta di m kilè ke w ap reponn mwen bagay sa yo. Ok. Samdi? Oh! Chouchou, samdi! Samdi! Kisa k vin deranje nou la? M pa konnen non. Antre non! Oh, sista! Manego! Sa k gen, frè? Poze. Hey, Limena. Sa k gen la? Sa k pase menm la? Ah, poze, baz. Pa gen zanmi ankò, non? Depoze dèyè. Kòkòt, poukisa? Ou lakay, ou lakay. Ou twò frèt. Poukisa, madanm? Sa k bagay yo kounya? Mezanmi, kòkòt, kòman sa? M pa t panse sa pou ou non. Sa k fè sa, madanm? E pa fòt mwen non. E pa fòt mwen. M te vle vini aprè ou, m pa t gen tan. M t ap di w menm matyè. Tèt chaje. E pa konsa bagay yo te konn fèt lontan non. Madanm, m di w se pa fòt mwen. Wi, antoulèka, m kontan pou ou. Fè bon chwa. Dakò. Sa k gen menm, frè? Nou poze. Ah, ou k ap byen fè l, papa. E kamyon sou kamyon. Ah. Ou konnen kwaze m pa janm kwaze w epi m ba w story sa. Ah, monchè, ban m di w, bro. Wè m tou poste nèt. Ay pase w ap pase. Yo, bagay sa fò chanje l, man. Chanje. Antouka, papa, m p ap fè pran pil minè m vin boule kò manman m a papa m yo. Non, pa gen bagay sa, pa gen bagay sa. Nou gon jan n ap kontwole bagay yo. Yo, m gon bagay m te di w, man. Wè m wè m achte yon ti machin, man. Ah, lè m pa t wè la, e sa w t ap fè? E nou k mèt vil la. Ah, non. Non, ou pran nivo m, monchè. On ti m ret ti m, man. E sa l ye? Non, monchè, pa di mwen. Ou konnen frè m, depi piti ou konn kòman n ap fonksyone. Bon, e kounya m pral montre nou, monchè. Antouka, la, jan m wè medam sa yo, tifi sa yo, se ki t avè l la menm. Oh! Se pandan m te ansanm ak moun nan, yo ap pale ansanm ak nou. Non, m sonje lè nou t al nan Dotan, men manzè te la tou. Manzè te la tou. Men, genlè ou pa t twò zanmi m, men kounya m wè avè w. Fanm nan touye sou m sezi. Antouka papa manzè gen yon jet lemen li ye jan map gad la. Ah bon bon kraze non. Oh an bon kraze? Non. E m pral soti menn kay la nan non. Enben fò ta vin kounya. Oh kay mwen kay ou misye ap di m fòk m ta jere l. Pitit m resi damou. Pa pou mwen madanm. Pitit. An pasan, kijan w te fè gen nimewo Jeff? Pitit mwen rive sou Jeff. Humm ou jolie wi. Humm bebe m humm. Pitit afè fanm se mistè. Mistè. Ah tande, mistè. Ou sa w gen nan pa, se mwen w ap pale. Mezanmi. Afè m. Yo G. M pa ba w manti la, m pral varye lè a kay ou pou ou man, wè sa m di w la. Kale kò nou frè. Tèt chaje. Ebyen m ap vini tande. Ale non madanm. Dakò. Dakò Ana cheri. kabann dous papa. Ah ou konn. M pa kana, blòdè pa kana. Non. Ebyen kay pou nou. Zanmi. Pa dlo blaze Junior non menn pou bagay mal repete bagay kabrit sa menn fè fanm yo blaze nou tou lè 2 menn kyèt menn fòm rejwenn a Junior wi pou nou rezoud pwoblèm sa wi menn paske menn bagay sa dominem dat mwen gentan nan vil tigwav la menn Pou m toujou ap aji tankou mawozo menn. Fò m rejwenn misye la a wi menn. Pou m al planifye sa pou n gen pou nou planifye yo la epitou pou n jere tout bagay menn. Nou pa ka kite ti pwoblèm sa ap pote m ale menn. M deja gason deja menn. Fò m al chache Jan! M al chache gen kontwòl Jan nan tribinal peyi sa. Jan! Ato ou makak menn. Ya vin mete w nan yon gwo kay menn tankou e ou menm. Yo, ou wè m ap vini w ap fèmen pòt la menn. Kijan mwen ap vini mwen ap fèmen pòt la? Kòman e pòt sa? Sa gen la menn? Sa w gen w ap pale anpil konsa? Tonton m pati, ou pati. Prèske mwen ret nan kay la tankou yon chen anndan an.